Hi guys, kòman nou ye? Jodi a, mwen pote yon epis blende pou nou. Kisa nou kapab fè avèk epis blende? Nou kapab mete l nan vyann, nou kapab tranpe poul, nou kapab tranpe vyann bèf, vyann kabrit, tout sòt de vyann, nou kapab tranpe pwason avè l, nou kapab fè diri kole, nou kapab fè mayi kole, nou kapab mete l nan anpil lòt bagay. Ki engredyan m pral mete nan epis mwen an jodi a? Premyèman, mwen gen pwawo. Mwen gen pèsi. Mwen gen lay. Mwen gen magi. Mwen gen piman pike. Mwen gen jenjanm, pwavwon wouj, piman dous wouj, pwavwon vè. Ok, mwen gen mini pwavwon. Mwen gen tomat. Mwen gen seleri. Ok, mwen gen poud magi. Epi mwen gen poud sa tou ki fèt avèk garlic, ki fèt avèk lay, tomat, lay e bazilik. Si w vle ou ka mete bazil la tou. Ou ka mete sèch, ou ka mete frèch si w vle. Epi ou ka mete jiwòf. Se tout engredyan sa yo, epi m ap mete zonyon. Mwen gen zonyon tou, guys. Se tout engredyan sa yo n ap bezwen pou nou fè epis la jodi a. Ok. Ok guys, la mwen gen engredyan m yo ki gentan fin, mwen kale yo, mwen netwaye, mwen kale zonyon yo, mwen kale lay, e tout lòt engredyan yo, yo gentan kale, yo netwaye. Mwen jis rete, sa se lay la. Mwen jis rete pou mwen lave yo, pou mwen rache yo. Apre sa, pou nou kapab blende. Ann swiv ansanm. Ok guys, la n ap lave tout engredyan yo. La, mwen gen tout engredyan m yo ki fin prè. Li prè pou l blende. Kounye a nou pral mete nan blender. Nou pral blende. Pa bliye guys, nou kapab blende li avèk lwil. Nou kapab blende l avèk vinèg selon chwa ou. Men, pa blende l avèk dlo. Paske si se a dlo ou blende l, ou p ap ka kite l deyò. Epis lan, lè w fin blende l, depi l byen blende, li pa gen dlo. Depi si ou pa gen frijidè, li kapab konsève deyò. Lè w fin blende l, se chwa pa w. Ou kapab mete l nan frijidè, ou kapab kite l deyò. Men lè l deyò a, fòk li pa gen dlo tonbe ladan l. Fòk ou pa blende l ak dlo. Keseswa w ap mete l nan frijidè, pa blende l avèk dlo. Epi pa mete kiyè cho ladan l. L ap fè konbyen mwa deyò, li p ap gate, li p ap gen anyen. Ok guys, la nou prè pou n al blende. M ap mete yon ti lwil, yon fason pou l kapab blende. Pa twòp, jis pou l kapab blende. Epi, m ap kòmanse fè yo kraze avan ke mwen mete lòt engredyan, tankou magi, tout lòt engredyan m ap mete yo. Ann swiv. Ok guys, kounya nou rive nan dènye pati epis lan. M pral ajoute lòt engredyan, sa se poud magi a. M ap ajoute poud magi a. M ap ajoute poud marinade sa a. Si w vle ajoute l, se l ap ajoute nan gou a, men ou pa oblije mete l, se si w genyen l. Mwen ajoute l. Ok, mwen ajoute Maggi cube la. Epi guys, pa janm bliye sèl, paske pa janm bliye mete, ajoute yon ti sèl. Pa anpil, jis pou kenbe l. Si se deyò w ap kite l, ou ka kenbe l pou l pa gate. Epi pou ba l gou tou. Ok, nou pral blende l ankò. Men rezilta epis la, guys. Men rezilta a. Si se deyò w ap kite l, sa depan de ou menm. Ou ka just ajoute yon ti lwil sou li pou l kenbe l. Pa bliye pa mete kiyè cho. Pa mete kiyè cho ladan l. Pa kite dlo tonbe ladan l. Li mèt pa nan frijidè, l ap fè konbyen tan. Ok guys. Se rezilta epis la. Ou ka mete l nan vyann, nan ze, nan pwason, nan tout sa w ap fè ki gen rapò avèk kwizin. Depi se pa bagay k ap fèt a lèt, k ap fèt dous, depi se bagay k ap fèt a epis, ou ka mete l ladan l. Ok guys, m swete ke nou te enjoy ti videyo a. Men, l ap fè tan.